Men kòman nèg la m pa konpati m non. Plim poul! M ba l ou, m ba l ou. E mwen sa. M ap achte yon pate anba mwen, paske m gon grangou k ap touche m menm. Pate? Wè, rive anba w ap wè machann yo achte yon pate m. Sa k nan bwate yo? Wi, nan bwate yo. A ben ok. A few minutes later. Se, ala bagay lò bòs. Yo vou achte pate. Kounya. Oh, syè. Gade, gade, gade. Bon bagay, men. Ah, Jezi. Mezanmi dlo wi pitit. Sa k gen la? Oh, kòman sa m gen ou menm? Kòman la fè frèt konsa ou menm? Ou konnen, ah, ban m di w, se sèl nou menm sèlman k toujou mache la k fè la cho. Ou wè rivyè sa gen moun? Èske ou wè zòn sa sanble avèk kote? M pa konprann zòn nan menm ditou non. Yon vye zòn n ap viv. Mezanmi pitit m tèlman gon pipi k kenbe m la, pipi sa tèlman cho nan bouda m la, se yon bagay grav. Ebyen pitit, m panse ke. Ki bò m ta al pipi la? Pipi anba machin sa. Ale non, pa nou ak la. Ou wè la pa gen moun. Ah, Zenika ale pitit. Bon la pa gen moun ou menm pitit. Ou ale di. M ap tann ou la fè rapid wi. A few minutes later. Gade bòlèt! Gade pap, gade pap, gade pap, gade pap, gade pap!